Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Donk, depann de lè ke nou ap tande videyo sa. Donk, enfòmasyon jodi an m pote pou nou. Donk, ki ot fra n te jis pote enfòmasyon pou n te fè ou konnen kòman ou kapab règleman sou règleman sou monetizasyon YouTube. Donk, jodi an nou vini avèk yon nouvèl videyo pou ou, jis pou n kapab pale w enpe, paske ou menm ki ap travay nwi e jou, k ap fè tounaj, ramase imaj. Donk, enfòmasyon sa yo trè trè enpòtan pou ou konnen. Premye bagay, pou monetize yon paj chanèl, fòk ou mete w nan yon plas kil fo. Donk, paj chanèl la pa kapab ret pou kont li avèk tèt li pou l monetize l. Men, se ou menm ki pou mete w ajou, pou mete w nan plas ke ou ye an pou kapab monetize paj chanèl YouTube ou an. Donk, kritè pou monetize paj chanèl yo, yo senp e ou dwe fèt pou respekte yo. Donk, ou konnen chanèl YouTube ou an, li dwe fèt pou l genyen 1000 moun avan ke pou kapab kòmanse pa ajou ladan l. Li dwe genyen 1000 moun ki deja pa abòne avèk ou. E answit, ou dwe genyen 4000 è afiche pou kapab monetize chanèl YouTube ou an. Donk, otfwa nou te kòmanse ba avèk ou pou n te ka rive pli wo sou sa ki konsènan règ ke ou dwe metrize pou ou pa travay anven sou chanèl YouTube ke ou genyen. Dezyèmman, non sèlman sa, donk ou dwe fèt pou kòmanse depi anba, paske o kòmansman ke ou ouvri chèn chanèl la, donk ou dwe kòmanse mete ou ajou. Premye bagay ke ou dwe fè, ou dwe mete, genyen yon tèm avèk yon prensipal minyati sou paj chanèl YouTube ou. La se baz. Dezyèm bagay ke ou dwe adapte avèk chanèl ou an, ou dwe fèt nan kòmansman pou pa janm lage ankenn imaj oubyen ankenn lòt imaj ke ou pa travay pou mete, oubyen tou pou w lage ankenn, pou pa pran okenn lòt mizik sou lòt paj pou lage sou paj chanèl ou an. Sitou sa yo ap rann ke w ap kapab, ou gen dwa pa ka monetize l. E answit, fòk ou evite de movèz pawòl ki ka pouse a la kolè sou chanèl ou an. Donk, ou dwe fèt sa yo, ou dwe respekte yo, tèm prensipal ou a, minyati, e answit ankò, tout rès sa n te di nan videyo n te lage anvan. Jodi an nou vin pale ou enpe plis sou sa ki gen rapò avèk konsiy ki adapte avèk anonsè. Men avan ke nou ale la, pa bliye ke chanèl YouTube ou an, ou kapab pa kòmanse pa monetize li avèk anpil respè. Pou ou kapab monetize chanèl YouTube ou an, ou dwe fèt kòmanse pa respekte tout règleman sa yo. Premyèman, ou dwe fèt pou respekte règleman sou monetizasyon. Ou dwe fèt pou respekte règleman sou monetizasyon. Donk, dezyèmman, ou dwe fèt pou respekte règleman sou kominote YouTube lan. Ou dwe fèt pou respekte sa. Twazyèmman, ou dwe fèt pou respekte les conditions et utilisation YouTube. E katriyèmman, ou dwe fèt pou respekte an matyè dwa dotè. Ou dwe fèt pou respekte sa yo. Senkyèmman, ou dwe fèt pou respekte les règlements sur Google AdSense. Paske la yo, tout prensip sa yo, yo admèt avèk paj chanèl YouTube ou an. Donk, paske yn fwa ke ou aktive monetizasyon oubyen ou ye avèk 1000 abòne, e answit ou nan 4000 abòne, ou gen 4000 è, ebyen la ou pral pase avèk sa ki rele faz de monetizasyon. Jan m te sot di lan, monetizasyon se pa paj la k ap ret pou kont li pou l monetize tèt li, men se ou menm k ap mete w a la plas kil fo pou kapab monetize chanèl YouTube ou an. Answit, lè ou fin fè tout sa yo, ebyen ou nan faz monetize. Donk, monetizasyon ki sa li ye? Monetizasyon nan monetize, nan monetizasyon ou jwenn mone ladan. Donk, la ou nan faz pou kòmanse fè revni oubyen ou nan faz pou kòmanse fè kòb. Donk, yn fwa ke ou nan faz pou kòmanse fè kòb sou chanèl YouTube ou an, Ou prale pa admèt ou avèk yon kondisyon pou kreye yon kont Google AdSense. Nan kont Google AdSense ou an, donk w ap jwenn yon kòd yo ba ou pou kapab fè pou piblisite, pou adapte sa avèk kòd la, w ap adapte l avèk kont website ke ou genyen an pou anons kapab pase sou paj la. Yn fwa ke ou fin fè sa, anons kòmanse pa pase sou paj la, enben se alèd de la a ke ou pral kòmanse pa fè lajan. Ebyen zanmi m, donk jan nou ap di w la nou nan Google, kont Google AdSense avèk ou an. Ebyen la nan kont Google AdSense lan, donk se ladann ou pral kòmanse pa touche. Alò la a, fòk ou kòmanse pa respekte tout lè nòm nou soti site anlè yo sou règleman, sou fason, sou règleman monetizasyon an. Donk, yn fwa ke ou aktive kont Google AdSense, anben se la ke ou pral kòmanse pa touche. Men pou touche, fòk ou kòmanse pase nan tèm sa. Ki tèm li ye? Tèm nou di w lan, fòk ou kòmanse Nan premye pa, nan premye pa de renimerasyon ou pral fè sou kont ou an, pa egzanp, li gen 4 oubyen 5 fason ke ou kapab monetize l. Ou kapab monetize paj chanèl ou an sou piblisite, pran kaye, 1. Dezyèmman, ou kapab monetize l sou Super Chat, sa fè 2. Twazyèmman, ou kapab monetize l sou MakerChain, sa fè 3. Katriyèmman, ou kapab monetize li sou e sa ki gen rapò avèk stikè, stiket. Donk tout sa yo, yo tout gen règleman pa yo pou monetize chanèl la. Ebyen, nan règleman ki pi fasil, se règleman, se la ou kapab kòmanse pa fè lajan, se sou piblisite, paske piblisite a, li pa mande pou gen 30 mil, li pa mande pou gen 40, li pa mande pou gen 50, ni tou li pa mande pou gen 60 mil moun k ap swiv paj ou an. Li jis mande pou gen 1000 abòne e plis pou gen 4000 è de tan. Men kounye a, yn fwa ke, sa se premye fason ou kapab kòmanse pa fè kòb sou chanèl YouTube ou an. Donk, lè ou fin mete, fin gen 1000 abòne sa, ou fin gen, ou kòmanse nan 4000 è, ebyen ou ka kòmanse pa monetize chak grenn videyo ou lage. Donk, ki kòman ou kapab monetize? Pou monetize chak grenn videyo ke ou lage, li senp e fasil. Konsa tou ou gen dwa monetize tout, e konsa tou ou gen dwa monetize grenn videyo yo 1 pa 1. Ebyen, pou monetize videyo, li gen 3 kontni sou yon paj chanèl ou kapab mete an pratik. Premye kontni an se kontni pou anfan. Dezyèm kontni an se kontni anfan e kontni ki ne sont pas pour enfants. Twazyèm kontni an se kontni limit daj. Nan kontni limit daj, oubyen nan kontni pou anfan, ki avantaj li gen ladan l? Nan kontni pou anfan, li gen avantaj kòmsi w ka monetize grenn videyo a sou kontni pou anfan. Men tou, konsa tou gen kote l pa bon. Ki kote l pa bon? Gen kote ladan l, ou p ap kapab aktive klòch de notifikasyon sou li. Li fè kwa? Ou p ap kapab fè live dirèk si ou aktive chanèl la nèt sou kontni pou anfan. La yo, yo si e sèten. Paske lwa sou anfan nan kèlkeswa peyi ke ou ye, li atribye avèk kèlkeswa moun nan depann de peyi ke ou ye a. Li si e sèten. Donk sa yo, yo respekte. Ebyen, nan kontni ki pa pou anfan an, ki sa l gen ladan l, ou p ap kapab monetize chanèl yo, ou p ap kapab monetize l. Si se videyo, ou p ap kapab monetize videyo a. Si se chanèl la nèt, ou p ap kapab monetize chanèl videyo la nèt. Se pou rezon sa a, li trè klè e li trè idantik, li trè kalifikatif. Si ke ou gen 15, 20 videyo, ou kapab monetize 5 sou kontni pou anfan, ou monetize 5 sou kontni ki pa pou anfan, ou monetize 5 sou kontni limit daj. Pou ki rezon? Paske yo chak, sa k pou videyo ki pou kontni pou anfan yo, lè yon moun ap li l, li p ap kapab peze klòch pou l fè notifikasyon. Li pa gen notifikasyon ladan l. Ebyen, pou rezon sa a, li senp pou pa monetize tout chanèl ou an sou kontni anfan. pou lè ou live, pou anpil moun ka kòmanse pa wè w. Ebyen, nan 3 bagay nou sot site yo avè w, nou sot site 5 pwen ke ki sou fason de monetizasyon an. Nou prale pi ba pou nou ale avèk ou kòman pou aktive notifikasyon, kòman pou aktive moni, kòman ou kapab aktive e sa ki rele avèk monetizasyon sou chanèl YouTube ou an. Kòman ou kapab monetize, kòman ou kapab aktive e sa ki rele avèk monetizasyon sou chanèl YouTube ou an. Pou aktive not e pou aktive e monetizasyon sou chanèl YouTube ou an, premye bagay, ou prale, w ap kreye yon kont Google, ekskize mwa, premye bagay fòk ou ale dirèkteman nan pwogram patenè YouTube pou aktive e pou aktive monetizasyon sou chanèl YouTube ke ou genyen an, fòk ou ale premyèman nan al kreye yon chanèl YouTube. Fòk ou ale kreye, fòk ou ale dirèkteman nan pwogram patnè YouTube. Yn fwa ke ou ale nan patnè YouTube, pwogram patenè YouTube, dezyèmman, w ap kreye yon kont Google AdSense. Dezyèmman, w ap kreye yon Google AdSense. Nan Google AdSense, se ladann ke tout piblisite ke ou genyen yo, e ladann tou k ap ba w yon kont pou yo kapab peye w. E answit, tout piblisite, kòd yo ap ba w nan Google AdSense lan, se ladann ou pral kopye l avèk website ou an, pou tout anons yo kapab pase sou web ou an. Ebyen, yn fwa ke tout anons yo pase sou web ou an, ebyen kounya gen anons telefòn, anons machandiz, anons konpayi, anons tout lòt bagay ki pral pase sou web, sou web oubyen kont Google ou a, ebyen se la ke chak lè yon moun achte, lòt achte, donk kounya YouTube yo pral peye w yon kantite kòb nan kòb konpayi Google lan touche, li menm li pral peye w tou lòske lòske anons pase sou sit ou a. Donk sa se dezyèm bagay. Twazyèm bagay, ou dwe ale nan stipifye, espesifye, espesifye vos références de monétisation. Ou dwe fèt pou espesifye kont de monetizasyon lan. Nan katriyèm bagay la, ou pral mande pou yo fè ou pral mande pou yo fè yon verifikasyon sou kont ou an. Donk la, ou nan katriyèm bagay pou w kapab monetize e sa ki rele avèk chanèl YouTube ou an. Lè w fin ale nan Creator, nan YouTube Creator, ou prale dirèkteman nan sa ki rele Creator Studio. Ya, lè w rive nan Creator Studio, la ou nan faz, pa bliye la se nan faz pou aktive monetizasyon, paske monetizasyon an p ap kapab ret pou kont li pou l aktive, se ou ki pou aktive l. Fòk ou mete l a la plas kil fo, fòk ou mete w a la plas kil fo pou w kapab monetize chanèl YouTube ou an. Enben, jan n sot di w lan, chanèl YouTube ou an. Enben, lè ou ale nan Creator Studio, ou prale sou sa ki rele tablo, tableau de bord. Ou pral sou tableau de bord, w ap seleksyone l. Ebyen, kounye a, ou prale nan sa ki rele avèk jesyon videyo. Lè ou rive nan jesyon videyo, w ap kapab, yo di w diffusion en direct, w ap kapab aktive l, w ap jwenn kominote YouTube, w ap pase sou li, w ap jwenn chèn, w ap pase sou li, e ou prale nan eta de fonksyonalite, w ap pase sou li, ou prale nan paramèt defo de videyo miz an liy, w ap kite l, ou prale nan pwopagasyon de kontni, w ap kite l, ou prale nan banding, w ap kite l, ou prale nan opsyon avanse, w ap kite l. Si w vle tou bezwen a fè analiz konbyen moun ki wè videyo w la, ou prale nan analistik, w ap wè tout bagay sa, w ap jwenn nan tradiksyon e sou tit. Kounye a la, w ap kite l, ou prale dirèkteman yon kote ki di monetizasyon. Ou prale sou bò goch, w ap jwenn cliquez ensuite sur activer dans les sections monétisation. Yn fwa ke ou klike sou monetizasyon, w ap jwenn tout videyo ki moute devan. W ap jwenn tout videyo ki moute devan. Eta di kont an matyè de dwa dotè, w ap wè sa yo. Apre de sa, w ap wè vous n'avez pas reçu aucun avertissement atteinte à droit d'auteur, ou prale nan mise en ligne, ou prale sou monetizasyon, w ap klike l. Men yn fwa ke ou klike sou monetizasyon, si ou elijib, w ap wè l gon ti siy ki moute tankou yon biyè dola ki moute arebò, w ap klike sou li ki se monetize ki di lajan. Ebyen w ap wè elijib, epi w ap wè aktive. Ou prale sou aktive a, w ap klike sou aktive, la ou kòmanse, ou mete, ou deja pa aktive sa ki rele a kont Google ou a sou monetizasyon. Pa bliye m di w ke lè w fin aktive l sou monetizasyon kounye a, ou prale dirèkteman nan tout kote m sot di w sou ti siy dola ki moute sou kote l la, w ap wè tout kont yo, w ap wè demand, lè w jwenn ti siy dola w ap jwenn ki se eta di kont, w ap wè tout siy ki moute yo, enben yn fwa ke tout sa yo fin moute, kounye a ou prale dirèkteman ou klike sou li, kounye a ou kapab klike de videyo an videyo jiskaske ou monetize nonb de videyo ke ou vle monetize a. Si w gen 15 oubyen 25 videyo, ou kapab monetize 5 sou kontni anfan, ou monetize 5 sou kontni non anfan, e ou monetize 5 sou kontni limit daj. La yo, se la yo kap ba w opòtinite, paske chak e kontni sa yo, yo gen avantaj pa yo ladan yo, e answit, chak kontni sa yo, yo gen pwobasyon pa yo ladan yo. Ebyen, ni non plis, lè ou fin fè tout sa yo, si w potko aktive e difisyon an dirèk, an menm nan monetizasyon ki a lòt bò l, w ap wè e elijib epi aktive difisyon an dirèk. Ou prale sou aktive difisyon an dirèk, w ap klike sou e sou difisyon an dirèk. Kisa difisyon an dirèk la ye? Difisyon an dirèk la, se lòske ou fin avèk atenn avèk 1000 abòne an, e answit tou, lè w kilè ou elijib, ou elijib se lè ou gen 1000 moun ki ap swiv ou sou kont YouTube ou oubyen sou chèn ou ki abòne avèk ou, e ou gen yon nonb de vi ke moun gade videyo ou yo, yo renmen yo, donk ebyen la, ou elijib pou aktive sa ki rele avèk difisyon an dirèk. Difisyon an dirèk la, se pa menm jan, li pa nan menm sans avèk live, men se difizyon an dirèk li ye la, YouTube ba w opòtinite pou kapab fon edisyon an dirèk. Donk, m panse nan lòt pwen yo, n ap vin avèk tout rès sa k manke ou konnen ki manke pou monetizasyon yo kòrèk. N ap vin di w kòman tou pou e pou kapab monetize, nan ki kote pou ale, kòman pou aktive kont Google AdSense ou an. N ap mande w ou menm ki potko fè sa, donk swiv videyo nou an jiska lafen, paske sa ke nou di yo se son dè enfòmasyon ki kòrèk. Donk, m panse n ap vini nan yon moman ki pa twò long, nan yon lòt videyo, pou n kapab eksplike w kòman w kapab e kreye kont Google AdSense ou an e kòman tou tout rès bagay yo kapab fèt. Tchaw, tchaw!